Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier, une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il te donnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen, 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 amen et amen. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Maten an, nou pral remèsye le Seigneur, ami entènot. Nou pral di Bondye nou an mèsi pou gras li, pou lanmou l, pou fidelite l, pou pasyans li anvè nou. Maten an, se pasyans l ap pran pou nou, menm jan salmis lan di l pa t vin pou l kondane nou. E l pran pasyans avè nou jouktan jou nou oblije wè limyè. Maten an, si Bondye fè nou dòmi, l fè nou leve, se pasyans lan, wi, ki fè l fè ènmi an pa etenn nou, ki fè ènmi an pa ekstèmine nou maten an, se pasyans l ap pran avèk nou. Maten an, leve men w devan lanyo imole, leve men w, ami entènot, leve men w devan Lesenyè maten an. Leve men w maten an pou di Bondye mèsi pou fidelite l ak pasyans li ak lanmou l anvè nou. Maten an, ann remèsye Lesenyè, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Menm jan l di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ô Dieu Alpha Omega, commencement et la fin, le premier et le dernier, le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, agneau immolé, Dieu immortel, Dieu vivant, Dieu capable, Seyè. Maten an, nou retounen ankò, Senyè, devan le trône, devan la majesté, nou retounen, nou retounen, nou retounen, Seyè, nou retounen. Nou vin ofri w lavi nou, menm jan salmis lan di, nou vin ofri w lavi nou, nou vin ofri w lavi nou. Papa, resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou. Maten an nou vin mande w pou resevwa nou, Seyè. Maten an nou vin mande w pou resevwa lespri nou, pou resevwa nanm nou, pou resevwa kè nou. Resevwa nou maten an, Seyè, kote nou antre lakay ou. Nou vini devan w, Senyè, nou vin mande w, menm si eta nou pa bon ditou devan w maten an, menm si fot nou yo, menm si eta dam nou, men vin mande w pou resevwa nou, Seyè, pa kite nou konsa, pa kite nou pou kont nou, mon Dieu. Maten an, Seyè, menm jan salmis lan di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Li di nou pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi l, pou moun ki aksepte, pou moun ki aksepte, wi, ap sèvi l maten an, mon Dieu. Pa gen kondanasyon pou yo non, mon Dieu. Pa gen kondanasyon pou yo non maten an, mon Dieu. M mande w, lave nou, lave nou, lave nou, lave nou, menm jan salmis lan t ap mande Bondye pou l lave l dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, dans le sang de l'agneau, l t ap mande w pou lave li, pirifye li. Salmis lan di, lave-moi complètement de mon iniquité, purifie-moi de mon péché. Maten an, Seyè, nou vin mande w, tanpri souple, lave nou, lave nou, Seyè, padone nou. Nou vin mande w pou siye tout vye peche sal nou yo, pou siye tout vye zak malonèt nou yo, pou siye tout vye ipokrizi ki nan lavi nou maten an, mon Dieu. Pou siye, pou siye, pou siye, Seyè, pou nou. Maten an, nou mande w tanpri vide, pou vide lavi lènmi an atè. Vide lavi l yo atè pou nou, non Bondye. Anpil fwa, se lavi l mechan ki la lavi nou. Se lavi l yo, wi Bondye, ki anpeche nou delivre, ki anpeche nou jwenn gras, ki anpeche nou sove, ki anpeche nou jwenn padon, ki anpeche nou jwenn lajistis, ki anpeche nou al nan syèl, ki anpeche nou wè laglwa w. Ebyen maten m ap mande w tanpri souple Jezikri de Nazarèt, vide lavi l yo atè pou nou non Seyè. Vide lavi lènmi an atè pou nou non Papi cheri doudou. Mèsi pou fidelite w paske nou kwè w ap fè sa pou nou maten an Seyè. Pou kote nou soti, kote w pran nou. Nan malabou kote nou te ye Bondye, kote nou te ye a pa t bon ditou non Seyè, nan sous pyant, kote nou t ap benyen nan peche. Salmis lan di, m pa konn poukisa Kris renmen m, sèlman m wè laglwa l kouvri nou maten an, sèlman nou wè laglwa de Dye kouvri nou. Nou pa merite maten an pou laglwa l ta kouvri nou, tèlman nou peche, tèlman nou fè bagay ki pa nan volonte l, men laglwa l kouvri nou maten an. Seyè, maten an nou pa ka pa di w mèsi pou laglwa de Dye ki kouvri nou. Maten an Seyè, kote w pran nou maten an Seyè, nan malabou Senyè, nan peche sal Bondye, ou netwaye nou maten an Seyè, ou foubi nou. Ebyen maten an nou m ap mande w Senyè, vini a savon maten Bondye, savonnen nou byen savonnen. Maten an Seyè Jezi, savonnen nou, Seyè rense nou, vin avèk mistolin ou an pou desenfekte tout vye bagay ènmi an, tout vye bagay. Seyè, maten an men nou vin devan w, men n ap frape, men nou devan pòt la n ap frape, Seyè, mande w louvri l pou nou Bondye, pou fè kichòy pou frè nou yo, pou fè kichòy pou sè nou yo, pou fè kichòy pou nou maten, pou pitit nou, pou fanmi nou, fè kichòy pou nou non Bondye, pou peche nou yo ki anpil wi Seyè, pou peche nou yo Seyè ki fè w lapenn wi. Ou pa wè lè David t ap woule devan, li di kilè yon moun soumèt tèt li devan Bondye, menm jan David t ap woule, ou te di David kilè yon moun soumèt tèt li devan w, se pa lè moun nan al ofri bèt nan, se pa lè moun nan al ofri belye, se pa lè moun nan al ofri mouton, se pa lè moun nan al ofri kabrit nan, ti bèt ki poko o sèvis ki o sen, epi se lè sa pou n konnen moun sa, o l soumèt devan w. Men lè moun nan soumèt devan w, se lè moun nan konnen l peche, lè moun nan konnen l tonbe nan dezobeyisans, moun nan konnen l antò, moun nan konnen l fè yon bagay ki pa bon, li rekonèt li, se lè sa moun nan soumèt devan w. E maten an Seyè ede m pou m pran konsyans, ede m maten an Seyè pou m pran konsyans pou m soumèt devan w. Papa m ap mande w tanpri souple maten an pa kite nou konsa, pa kite nou pou kont nou non Bondye, paske si w lage nou Senyè n ap pèdi wi, si w lage n n ap echwe wi, si w lage n n ap wont wi Bondye, si w lage nou Seyè kisa nou pral fè, kisa n ap fè wi Jezi si w lage nou Bondye, ki kote pou nou ale maten an? Nou pa gen lòt kote pou nou ale non. Salmis lan di n konnen nou pa gen lòt kote pou nou ale non Bondye. Nou pa gen lòt lanmou nan ki pi plis pase sa. Nou pa gen lòt lanmou non Bondye. E men lanmou sa tèlman bon pou nou. E menm jan l di, lanmou sa tèlman bon pou nou. Li di si tout bwa l te plim, e tout moun t ap ekri l. Epi pou yo ekri lanmou Bondye ki ta fin seche lamè. E syèl la pa ta kapab kenbe non tout zèv lanmou l te fè. Salmis lan di byen lwen m te pèdi, Jezi t al chèche nou. Maten an Seyè, kote nou te ye, nou te pèdi, ou t al chèche nou. Men w pran lanmò, ou ban nou lavi, ou seche dlo nan zye nou yo. Maten an n ap mande w tanpri. Maten an, kote nou te pèdi nan vil peche, nou t ale lwen Bondye. Men jou ke Kris te vin jwenn nou, se li k viv nan nou. Mèsi paske w viv nan nou maten an Bondye. Maten an nou pa ka bliye byenfè w yo anvè nou non, menm si eta nou pa bon ditou devan w, menm si eta nou pa bon ditou men nou pa ka Seyè, nou pa ka bliye non Bondye, pou kote n soti maten an. Maten an, Seyè, anpil bagay te ka rive, wi, Seyè, si n te nan mond lan toujou. Plizyè bagay te ka rive, Seyè, si w pa t delivre nou, Bondye. Anpil fwa, Senyè, menm jan l di nan 109 fransè a, li di ènmi yo, yo toujou la, yo anndan kè nou tou. Men Seyè, anpil fwa, advèsè a toujou la, wi. L ap dikte nou, li toujou ap di nou men sa pou nou fè. Li toujou ap di nou pou nou fè sa ki mal. Li toujou ap di nou pou nou tiye. Li toujou ap di nou pou nou detwi. Li toujou ap di nou pou nou deranje. Li toujou ap di nou pou nou fè sa k pa bon. Li toujou ap di nou pou nou al nan mari moun. Li toujou ap di nou pou nou al vòlò. Li toujou ap di nou pou nou fè ipokrit. Li toujou ap di nou maten an tout sa k pa bon yo, fòs mal yo, paske se nan li menm fòs mal yo sòti. Fòs mal pa sòti nan Bondye non. Depi nou wè Bondye, nou wè laglwa. Depi nou wè Bondye, nou wè byen. Depi nou wè Bondye, nou wè byenfè. Depi nou wè Bondye, nou wè delivrans. Depi nou wè Bondye, nou wè gerizon. Depi nou wè Bondye, nou wè kontantman. Depi nou wè Bondye, nou wè syèl. Depi nou wè Bondye, nou wè tout tip de benediksyon ap swiv nou. Ebyen maten an, depi nou wè Satan, li di nou pou nou kouri. Depi nou wè nou wè Satan, se mal la, se fòs mal la ke nou wè. E se li menm ki toujou la, wi, ki toujou ap pouse moun pou yo al fè sa ki mal. Se li menm ki toujou la, wi, ki toujou ap pouse moun pou yo al fè ipokrizi, pou yo tonbe nan tout zak malonèt. Ebyen maten an, Seyè, maten an se sa k fè n ap mande w kenbe nou pou nou gen yon vi sanntifye. Menm jan salmis lan di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Ou vle pou nou gen yon vi sanntifye maten an. Ou mande pou nou gen yon vi sanntifye. Ou vle pou nou gen yon vi sanntifye. Ebyen maten an, inik moun, Seyè, ki ka ede nou pou nou gen yon vi sanntifye. Inik moun maten an ki ka ede nou pou nou gen yon vi dwat. Inik moun maten an ki ka ede nou pou nou gen yon vi pi, pou nou gen yon vi sen, pou nou gen yon vi amelyore. Se sèlman ou menm, wi, Seyè. Salmis lan di, sèl ou menm, o, ki konn tout bagay. Sèl ou menm ki ka fè sa pou nou, Seyè. Sèl ou menm ki p ap kite nou pou kont nou, non. Ebyen, se sa k fè maten an l di, 1000 moun te mèt sou bò goch nou, 10 000 te mèt sou bò dwat nou, nou pa bezwen pè, non. Se paske l konnen l ap aji pou nou. Se paske n konnen l ap fè wout pou nou nan lavi nou, Bondye. Fè wout pou nou non, Seyè. Fè wout pou nou non, Letènèl dèzame. Fè wout pou nou non, Dye Toupisan. Fè wout pou nou non, Seyè. Menm si nou wè wout la di pou nou, Seyè. Menm si nou wè wout la difisil devan nou. Menm si nou wè wout la pa fasil, wout la difisil devan nou. Ebyen, maten an, n ap mande w tanpri, souple, fè nou gras, fè nou favè, non. Wout la difisil, se vre. Wout la gen pyèj, se vre. Wout la gen pikan, se vre. Men Seyè, depi w la, gon bagay k ap fèt. Pa kite nou tonbe pami pikan yo ki pou toufe nou yo, non, Bondye. Menm jan salmis lan di, te genyen kèk grenn ki te tonbe pami bò wout la, moun k ap pase maten an, yo pile yo, e yo kraze yo anba pye yo. Wo, yo kraze yo, pyetine yo anba pye yo. Ebyen, Seyè, grenn sa yo, yo pa ka leve, non. Menm jan l di ankò, li di gen ki te tonbe pami pikan, pikan te toufe yo, wi, Seyè. E se si gen ki te tonbe, gen ki te tonbe nan tè sèk, wi, Seyè. Yo pa t leve, yo te seche, wi. E gen ki te tonbe bò rivyè tou, Seyè. O, rivyè te pase la avè yo. Ebyen, tout sa ki te tonbe pami bòn tè yo, Bondye, yo te fè pwogrè, wi. Tout sa ki te tonbe pami bòn tè yo, yo te pwogrese, wi. Yo te leve, yo te donnen. Ebyen, maten an, Seyè, pa kite nou tonbe pami pikan yo pou yo toufe nou, non, Bondye. Tanpri, souple, maten an, depi se pami pikan nou tonbe, n ap toufe, wi. Nènèl, n ap toufe, wi, depi se pami pikan nou tonbe. Depi se pami pikan nou tonbe, n ap toufe, wi, Nènèl. Maten an, Seyè, n ap mande w, pa kite n tonbe pami pikan yo, non, Bondye. Pa kite n tonbe pami pikan yo, non, Bondye, pou n echwe. Pa kite n tonbe pami pikan yo pou n ap travay pou gremèsi, Bondye. Pa kite n tonbe pami pikan yo pou n ap travay anven, non, Bondye. Si se pami pikan yo nou tonbe, nou deja pa ladann, wi. Nou deja pral boule nan lanfè, wi, Bondye. Maten an, se sa k fè n ap mande w, Bondye, kenbe nou. Malgre n konnen wout la tèlman gen bagay ki difisil. difisil ladan l. Wout pou n pase a tèlman gen bagay ki difisil. Wout pou n pase a tèlman gen bagay ki difisil ladan l, mon Dieu. Salmis lan di wout lavi se kon yon chemen. Ladan l gen anpil danje, l trè di epi l fè nwa. Li gen labou, l byen glise. Wout la glise anpil wi, Seyè. Men si ou pa kenbe men nou, n ap tonbe wi, nou deja tonbe. Enben maten an moun k ap kenbe nou pou fè nou reziste a non, mon Dieu. Se sèl ou menm wi. Li di lanwit, lajounen, tout tan n ap reziste. Ede nou pou nou reziste kont tout vye plan ènmi an sou lavi nou. Ede nou pou nou reziste kont tout planifikasyon ènmi an sou lavi nou. Ede nou pou nou reziste kont tout vye flèch ènmi an ap tire sou lavi nou. Anpil fwa, Senyè, se vye flèch li tire sou jèn fi yo ki fè yo tonbe nan fònikasyon. Anpil fwa, se vye flèch li tire sou jèn fi nou yo ki fè yo tonbe nan fònikasyon. Anpil fwa, se vye flèch li tire sou jèn gason nou yo ki fè yo dejwe, wi, ki fè lavi yo fini mal. Anpil fwa, se vye flèch li tire sou lavi timoun yo, Seyè, ki fè timoun yo grandi mal, wi. Anpil fwa, Senyè, se vye flèch li tire sou lavi madan marye yo, ki fè yo tonbe nan adiltè. Anpil fwa, se vye flèch li tire sou mesye marye yo, ki fè yo gaye ap gaye pay. Ebyen, maten an, Seyè, m konnen moun ki gen pouvwa maten an ka ede nou, ka kenbe men nou, ki kapab kenbe nou, Senyè, pou nou rete, ki kapab kenbe lavi moun sa yo pou nou, se sèlman ou menm, wi, Seyè, paske ou menm ou konn tout bagay, wi, Seyè, ou konn tout bagay, men nou menm nou pa konn anyen non, Seyè, nou pa konnen yon ka nan sa ki egziste non, men ou menm ou konn tout bagay, Seyè. Maten an, n ap mande w repoze lavi w sou lavi nou, repoze lavi w sou lavi jèn gason nou yo, repoze lavi w sou lavi jèn fi nou yo. Enben, menm jan salmis lan di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Enben, maten an, Seyè, repoze, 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 repoze. Enben, se sa k fè salmis lan di l kouvri nou anba plim ni. Enben, sa k fè salmis lan di li kache nou anba zèl li. Kache nou anba zèl ou non, Seyè. Kache nou anba zèl ou pou advèsè a pa jwenn nou, pou advèsè yo pa jwenn nou. Si yo jwenn nou, Seyè, n ap peri, wi. Si yo jwenn nou maten an, n ap echwe, wi. Si advèsè a jwenn nou, n ap pouri, wi, Seyè. Si advèsè a jwenn nou, se menm jan avèk yon mango ki fin mi, wi. Aprè yon ti tan, mango sa pouri, wi. O, Seyè, maten an, se menm jan avèk yon veritab ki sot tonbe nan yon pye. Aprè yon ti tan, lè w gade, ou wè mouch anvayi l, ou wè l pouri, wi, Seyè. Pa kite nou pouri, non. Pa kite ènmi an twalèt sou nou, non, Bondye. Pa kite lènmi an poupou sou nou, non. Paske depi lènmi an poupou sou nou, Senyè, lè w gade, ou wè l ap fè vè, wi. Se pouri n ap pouri, wi. Seyè, tanpri, pa kite nou maten an pou kont nou, non, Bondye. Malgre n konnen wout la difisil devan nou, se vre. Men m konnen, Senyè, ou konnen, ou se Bondye nou ki konn tout bagay. Ou se Bondye nou ki konn aji a. Moun ki konn aji a, se ou l rele, wi, Seyè. Moun ki konn fè moun gras la, se ou l rele maten an. Moun ki konn libere moun maten an, Seyè, se ou menm. Moun ki konn libere lespri, moun ki konn libere nanm, ki libere kè, ki libere moun nan, se ou l rele. Ebyen, Papa, maten an, n ap mande w dechene nou kote nou anchene a. Dechene nou maten an, non, Seyè. Dechene nou maten an, Bondye. Dechene nou maten an, nou santi nou anchene anba chèn ènmi an, anba chèn advèsè a, anba chèn tijan, anba chèn, anba chèn yo. Maten an, dechene nou, non, Bondye. Dechene nou anba vye peche sal sa yo. Dechene nou anba ipokrizi ènmi an, Bondye. Dechene nou anba chèn yo, non, Bondye. Paske chèn ènmi an pwisan, wi, Seyè. Chèn ènmi an pwisan, wi, Papa. Chèn ènmi an pwisan, Bondye. Chèn ènmi an pwisan, wi, Seyè. Ebyen, maten an, nou konnen, Seyè, nou pa gen mo maten an, non, Bondye. Maten an, m konnen w konn libere, m konnen w konn libere, m konnen w konn libere, m konnen w konn fè gras. Maten an, se sa k fè nou pa ka rete maten an, Seyè, pou n pa mande w, pou n pa mande w pou lave nou, pou n pa mande w pou fè nou gras maten an, pou n pa mande w pou fè nou gras maten an, Bondye. Moun ki konn fè moun gras la, se ou l rele, wi. Moun ki pa tankou tout moun nan, se ou l rele. Moun ki gen kè sansib, ki pa tankou tout moun nan. Salmis lan di Bondye mèsi, ki pa tankou tout moun nan, mèsi. Li p ap janm sispann renmen nou. Di Bondye ki anwo nan syèl la mèsi. Li p ap janm sispann renmen nou. Di Bondye ki anwo nan syèl la, ki pa tankou tout moun nan, mèsi. Li p ap janm sispann renmen. renmen m, li p ap janm sispann renmen pitit mwen, li p ap janm sispann renmen mari m, li p ap janm sispann renmen fanmi nou, li p ap janm sispann renmen jèn fi nou yo, li p ap janm sispann renmen jèn gason yo, li p ap janm sispann renmen timoun yo, li p ap janm sispann renmen yo non. Maten an m konnen w p ap janm sispann renmen yo, men se sa k fè maten an n ap mande w pou vide Seyè, vide, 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 vide sou nou a o la menm. O, vide sou nou kounye a menm nan Seyè, vide kounye a alenstan. Salmis lan di alenstan, alenstan, pou tout vye peche nou yo parèt alenstan, tout vye peche nou yo parèt, tout vye peche nou yo parèt alenstan. O Seyè, se pou peche nou yo parèt kounye a la, mon Dye, pou boule yo. Maten an n ap mande w kounye a menm parèt, pou peche nou yo parèt kounye a la. Vide asid batri w la sou peche nou yo. Vide asid batri w la sou jalouzi nou yo. Vide asid batri w la sou landjyèz nou yo. Vide asid batri w la sou jalouzi nou yo. Vide asid batri w la, Seyè, sou ipokrizi nou yo. Vide asid batri w la, Seyè, sou landjyèz nou yo. Vide asid batri w la, Seyè. Maten an, fè n santi w ap viv nan nou. Salmis lan di, tanpri, rete toupre mwen. Fè m santi w ap viv nan kè mwen, mon Dye. Tout bèl richès sou latè kapab bay lapè ke nou bezwen. Tout bèl richès sou latè, mon Dye. Maten an, boule, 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 boule. Boule, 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 boule. M konnen depi se asid batri a k tonbe, li pa ka pa boule, non. M konnen depi se asid batri a k tonbe, li pa ka pa fè dega, non, mon Dye. Maten an, Seyè, nou pa dakò pou anndan nou tounen yon vye tanm blanchi. Nou pa dakò maten an pou anndan nou tounen yon kavo. Nou pa dakò maten an pou anndan nou tounen yon kavo, non, ki chaje avèk zosman, ki chaje avèk jalouzi, ki chaje avèk zosman, wi, Bondye. Depi nou wè zosman, wi, Bondye, nou konnen, gade, yo fin deseche. Depi nou wè zo, se bagay ki fin deseche, wi, Bondye. Ebyen, maten an, nou pa dakò, non, Bondye. Epi pou n ap sèvi w, Bondye, si twonpèt la ta vin sone kounya la, pou nou lè n gade, pou n wè se pou se nou menm k ap rete, pou n wè se nou menm ki atè a, Bondye. Maten an, Seyè, nou pa konn kisa pou n ta mande w ankò maten an, Bondye, pou nou reziste. Nou pa konn kisa pou n ta mande w maten an, men la sèl bagay n ap mande w, Senyè, pou fè pou nou, vin abite nan lavi nou, Bondye. Vin abite nan lavi nou, vin abite anndan nou, Bondye. Vin abite anndan nou maten an, nou santi nanm nou ap kriye, nou santi n ap kriye, n ap kriye, n ap kriye, n ap kriye, nou santi n ap kriye maten an, Seyè, nou santi n ap kriye, wi, maten an, nou santi anndan kè nou ap kriye. Se ou nou bezwen, wi, Bondye, paske konsolatè dè aflije, reparatè dè brèch la, se ou menm, wi, Bondye. Ebyen, maten an, Seyè, si tèlman nou santi n ap kriye, nou pa konn sa n dwe fè ankò, non, Bondye, paske kote n te ye a, Seyè, nan fon somèy nou yo, ènmi an, l travay, wi, l travay, li travay. Ebyen, Bondye, maten an, Seyè, pou l ta tou fini avè nou. Men maten an, Seyè, nou santi n ap kriye, nou santi n ap kriye, nou santi n ap kriye. Men se ou menm, wi, ki pa ba l lòd pou l fini avè nou, Bondye. Se ou menm, wi, Seyè, anpil fwa, gen vye bagay nou konn fè, wi, Seyè. Se li menm, wi, ki met vye bagay negatif yo anndan nou, ki pouse nou reyan, ki mete vye flèch ki konn pran fòm li vle, pou l fè nou konnen se yon moun ke nou rekonèt. Ènmi an tèlman gen pouvwa, Seyè, li konn pran fòm ke l vle, wi, Seyè, pou l vin fè sa l vle avè nou, pou l fè nou betiz jan l vle. Ebyen, maten an, n ap mande w, Seyè, malgre eta nou, malgre eta nou, malgre eta nou, malgre eta nou, Seyè, malgre eta lavi nou, Bondye, malgre eta lavi nou, Dye Toupwisan, malgre eta kè nou, Bondye, malgre eta dam nou maten, Bondye, pa kite nou echwe non, Seyè, pa kite nou echwe non, Papi, pa kite nou echwe non, Letènèl Dye, pa kite nou echwe non, Dye Toupwisan, Etènèl dèzame, maten an m mande w, nou bezwen prezans ou, nou bezwen yon vizit espesyal, wi, Seyè, nou bezwen yon vizit espesyal, Etènèl dèzame, nou bezwen yon vizit espesyal, Dye Toupwisan, Bondye fidèl, nou bezwen yon vizit espesyal. Maten an, Seyè, lonje men w, lonje men w, lonje men w, lonje men w, lonje men w pou touche nou, Bondye. Lonje men w pou touche nou, menm si eta nou pa bon ditou devan w. Men n ap mande w, lonje men w pou touche nou. Nou bezwen touche, nou bezwen touche, nou bezwen touche. Maten an, nou bezwen touche, nou bezwen touche, Seyè. Seyè. Seyè, tanpri souple, tanpri souple, pase wè nou, pase wè nou, pase wè nou, Bondye, pase wè nou, Bondye, pase wè nou, Seyè, pa kite lènmi an dechèpiye nou, Bondye, pa kite advèsè a dechèpiye nou, etanke sèvant ou, Bondye, menm si nou konnen l pa fasil, se vre, men tanpri pa kite lènmi an dechèpiye nou, Seyè, si lènmi an dechèpiye nou, l ap fin avè nou nèt wi Bondye. Si l dechèpiye nou Bondye, l ap fin avè nou nèt wi. Men Seyè, pa bliye ke maten an, depi le jou ke nou te fè alyans, depi le jou ke nou te pran desizyon nou pou nou te sèvi w, depi le jou menm nou te aksepte w kòm sovè e mèt nou, ebyen maten an Seyè, depi le jou menm nou te aksepte w, ou te gentan vèse san w pou nou alakwa, depi le jou menm, depi le jou menm, depi le jou menm wi Seyè, nou te gentan aksepte w, ebyen ou te gentan pran tout fado yo pou nou, ou te gentan pran tout dlo nan zye yo pou nou, ou te gentan pran tout tristès yo pou nou, ou te gentan pran tout chagren yo pou nou, ou te gentan pran tout pèn yo pou nou, paske ou konnen nou pa gen anpil fòs pou nou reziste kont lènmi an, ou konnen nou pa gen anpil gras non Seyè pou nou reziste kont lènmi an, ti gras nou piti anpil wi Bondye, Seyè nou pa gen anpil gras, nou pa gen anpil pisans, nou pa gen anpil gras pou nou reziste kont lènmi an Seyè, maten an se sak fè nou vin devan ak lavi nou, se sak fè nou vin adrese lavi nou a ou menm Bondye, se sak fè nou vin frape, men se sak fè nou vin devan Seyè, se sak fè nou vin devan w, menm jan l di e nan Kolosyen an, di il a effacé acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, il a détruit en le clouant à la croix, il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Maten an Seyè, m konnen ou menm ki gen pouvwa pou chire, pou chire, pou chire, o non de Jezi Kris, pou elimine tout vye kontra, tout vye kontra ènmi an te siyen. Men Seyè, anpil fwa lè yo fin fè preparasyon an, lè yo fin fè kontra yo, ebyen fòk yo li siyen wi, fòk Lisifè siyen l, fòk mèt agwe siyen l wi. Ebyen maten an Seyè, ebyen maten an n ap mande w, pa kite ènmi an siyen l non Bondye, pa kite l siyen l nan paske ou menm ou di ou la pou efase, pou elimine kontra sa yo, ou la pou elimine kontra sa yo, ou la pou efase, ou la pou kondane. Mèsi paske w deja kondane yo pou nou. Mèsi paske w deja kondane yo pou nou maten an Seyè. Mèsi paske w deja kondane yo pou nou maten an Seyè. Mèsi paske w deja kondane, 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 kondane. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Maten an Seyè, fè nou gras non Bondye. Kondane, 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 kondane maten an pou nou Seyè. Kondane tout vye plan ènmi an pou nou. O non de Jezi, o non du sang versé, o non de Jezi, o non de Jezi. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Talè a nou t ap lapriyè. Nou t ap mande Bondye pou l lave nou, pou l netwaye nou. Nou t ap mande Bondye pou l fè nou gras. Nou t ap mande Bondye pou l netwaye nou. Nou sot fè yon priyè netwayaj. Nou t ap mande Bondye gras, ensi ke kounye a nou pral lapriyè. Nou pral mande Bondye pou l fè yon bagay pou nou nan Sòm 118. Au nom du sang versé de la croix de Jésus, menm jan l di nan Sòm 118 la, Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. La maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vue de ses ennemis. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom du sang versé, Papa nou ki anwo nan syèl la, Seyè, nou retounen, nou retounen, nou retounen a lavi nou. Nou retounen, Seyè, nou vin mande w, tanpri, nan moman sa, Senyè, ou se Bondye nou nan tan pase, jodi a e pou tout tan, Letènèl dèzame. Nou vin priye w ankò yon fwa de plis, Seyè. Nou vin mande w pou mete anndan nou yon bagay espesyal, menm jan l di nan Sòm 118 la. Menm jan l di nan Sòm 118 la, Seyè, mande w tanpri pou fè yon bagay. Li di que ceux qui craignent l'Éternel disent que sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, nou vin mande w pou egzose priyè nou yo. Nou vin mande w pou egzose priyè nou yo. Nou vin mande w tanpri panche zòrèy ou bò kote nou. Pou tande kri kè nou k ap kriye nan pye w. Pou tande kri kè nou, Seyè. L'Éternel m'a mis au large. Que ceux qui craignent l'Éternel disent que sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a mis au large. L'Éternel m'a exaucé. L'Éternel m'a mis au large. L'Éternel m'a exaucé. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, nou vin mande w pou egzose priyè nou yo, pou egzose priyè nou yo, pou egzose priyè nou yo. Tande kri kè nou k ap kriye. N ap kriye lontan, wi, Seyè. N ap kriye lontan pou fè yon bagay pou nou, Seyè. Konbyen de fwa frè nou yo kriye, sè nou yo kriye, ki swaf pou fè yon bagay pou yo, ki swaf pou fè yon delivrans pou yo, ki swaf pou voye yon bagay pou yo. Bondye Abraram nan, Seyè, ou pa sonje ki kantite bagay ou te fè pou Abraram, sèvitè w la, sèvitè w la, Abraram, Seyè, yon sèvitè ki te gen yon kè espesyal, ki te gen yon kè enb, ki te gen yon kè entèg. O Seyè, maten an, kòman kè Abraram te entèg. Maten an, Seyè, se sa k fè nou vin mande Bondye Abraram nan pou l pase wè nou, pou l fè yon bagay pou nou, pou l egzose nou, pou l egzose nou, pou l voye yon delivrans pou nou, Seyè. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. O Seyè, ou di tout moun ki gen krentif pou ou yo, w ap egzose, w ap tande priyè yo. Ebyen maten an, Seyè, nou santi nou gon dlo k ap koule nan zye nou san rete. Nou santi nou swaf, Seyè, pou fè yon bagay pou nou maten an. Nou santi nou swaf pou voye yon delivrans pou nou maten an. Nou santi nou swaf, Seyè. Nou santi nou swaf maten an, Seyè, m'a mis au large. Letènèl, egzose priyè nou yo, tande kri kè nou, Seyè. Wa dè wa, nou pa ka kriye ankò non, Bondye. Nou pa ka kriye ankò non. Salmis la di nou pa ka kriye ankò. Nou pa ka kriye ankò non, Bondye. Nou santi dlo nan zye nou yo ap koule. Men maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, tanpri ou menm ki se ou menm ki mèt syèl la. L'Éternel est mon recours, L'Éternel est mon secours. Salmis la di, mon rocher, ma forteresse, mon asile et protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus le Rédempteur. Maten an, Seyè, nou pa gen lòt rekou. Maten an, nou pa gen lòt sekou, non. Nou pa gen lòt pòt pou n al frape, non, maten an, Seyè. Nou pa gen lòt pòt pou n al frape. Nou pa gen lòt pòt pou n al frape. Maten an, nou pa gen lòt pòt pou n al frape. O Seyè, maten an, sèl inik moun ki ka tande nou lè n kriye. Et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Sèlman ou menm ki ka fè nou rejwi nan lavi ènmi yo, Seyè. Tout vye plan l prepare pou nou yo, Seyè. Tout vye pyèj li prepare pou nou, sèlman ou menm ki ka fè nou rejwi, wi, Seyè. Sèlman ou menm ki ka ouvri pòt syèl la pou vide yon bagay espesyal pou nou maten an. Sèl moun ki ka vide yon bagay pou nou maten an, Seyè. Seyè, se menm jan pèp Izrayèl la te nan dezè a, ou te tande kri kè yo, Seyè, ou te tande yo, Seyè, se sa k fè nou vin devan w pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou fanmi nou yo, nou vin devan w, Seyè, pou ouvri pòt syèl la, pou vide yon bagay menm jan w te vide lamàn pou pèp Izrayèl la, ou te voye bagay pou yo an kantite, ou te voye manje pou yo an kantite, ebyen maten an, Seyè, nou santi nou bezwen yon bagay pou voye l pou nou, menm Bondye sa, Il était même hier, aujourd'hui, éternellement. Li pa janm chanje, non. Maten an ou pa janm chanje. Ou se Bondye ki fidèl. Ou se Bondye fidèl ki pa janm chanje. Ou se Bondye, Seyè. Nan bon tan kou move tan, w ap toujou la, Seyè. W ap toujou bò kote nou. W ap toujou la, wi, Seyè. Ou toujou la pou tande nou lè n kriye. Ou toujou la pou tande nou, mon Dieu. Ou toujou la pou tande nou. Ou toujou la. Paske salmis lan di, mieux vaut chercher refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Ebyen maten anpil fwa nou konn konfye sou moun Etazini, nou konn konfye sou moun Kanada, nou konn konfye sou moun Chili, nou konn konfye sou moun Brezil, nou konn konfye sou yo, epi poutan se nan betiz yo pase nou. Ebyen maten an se sak fè nap mande le tout puissant, nap mande Dieu très haut maten an pou l vide yon benediksyon espesyal sou lavi nou. Se sak fè maten an nou vin mande Bondye pou l vide yon bagay, pou l vide yon bagay, pou l vide yon bagay an kantite sou lavi nou maten an Seyè, pou frè nou yo, pou sè nou yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt, fè l pou nou Seyè, Bondye Abraram nan fè l pou nou. Bondye Abraram nan fè l pou nou. Sonje lè Salomon t al devan w, li t al priye w pou sajès, li te di Seyè l bezwen sajès, ou te di Salomon non sèlman m ap ba w sajès, men m ap ba w richès an kantite, m ap ba w richès. Ebyen maten an Seyè, nou pa vin mande w menm jan ou te fè l pou Abraram, richès an kantite non, men nou vin mande w pou voye yon bagay pou nou, pou frè nou yo, pou voye yon delivrans espesyal pou nou maten an Seyè, paske pawòl la di c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit maten an Seyè, men maten an Seyè, benediksyon yo anrichi, benediksyon yo anrichi, maten an delivre nou de tout kè, delivre nou, delivre sè nou yo, Letènèl m'a mis au large, Letènèl, Letènèl m'a mis au large, Letènèl m'a mis au large, Letènèl m'a mis au large. O Seyè, maten an, fè l pou nou, fè l pou nou, fè l pou nou. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, louvri pòt syèl la, ouvri pòt syèl la kounya la menm. Louvri pòt syèl la kounya la menm, Seyè, pou vide l an kantite pou jèn fi nou yo. Senyè, gen la k fini, wi, nan etid klasik yo. Yo ta renmen antre nan inivèsite, yo pa kapab nan, Seyè. Genyen ki tèmine, Senyè, ki ta renmen antre, yo pa gen mwayen non. Mwayen an pa bon pou yo. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, n ap mande w tanpri egzose yo non Bondye, fè yon bagay, fè yon bagay, fè yon bagay pou yo, Seyè, fè yon bagay pou yo. Senyè, yo pa gen moun pou yo rele non, yo ta byen renmen antre nan inivèsite a, men yo pa kapab. Senyè, gen paran, wi, Seyè, ki ta renmen voye timoun yo lekòl, pa gen mwayen non, Seyè, pa gen pòt a sòti de la, pa gen non, Seyè, pa gen, yo pa wè pòt pou yo pase non, Bondye, pa gen pòt pou yo pase. Ebyen, maten an, Seyè, nou mande w fè l pou yo, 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 Letènèl dèzame, fè l pou yo, Sentespri, fè l pou yo. Salmis la di yo, Sentespri, koule, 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 koule sou yo, Seyè, koule sou yo, koule, paske yo pa gen moun non, Bondye, yo pa gen, yo pa gen, Letènèl. Oh, mon secours, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Ebyen, anpil fwa, lènmi an konn toujou la, wi. L ap fè vye bagay kont yo menm. L ap fè vye bagay kont jèn fi yo. L ap fè, gen de pafwa, Senyè, yo konn gen yon moun k ap ede yo, k ap ba yo èd. Ènmi an konn pase anba l, koupe èd sa, wi. Men Letènèl, pawòl la di, m'a exaucé. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, n ap mande w tanpri souple, ou se Bondye yo, se ou yo gen, yo pa gen lòt non. Ou konnen yo pa gen lòt Seyè, ou konnen yo pa gen lòt sekou non, ou konnen yo pa gen lòt moun non pou yo adrese nan dlo nan zye yo, ou konnen yo pa gen lòt moun non. Letènèl m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, m mande w voye yon delivrans espesyal pou yo non Seyè. Voye yon delivrans espesyal non Letènèl dèzame, du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, nan detrès yo, wi, Seyè, nan detrès yo, nan detrès yo, nan detrès yo, nan dlo nan zye yo, Seyè, nan kalamite yo, Seyè. Oh, y ap envoke, wi, Seyè. Salmis lan di, invoquez-moi du sein de la détresse. Mon bras puissant me sauvera. Seyè, n ap mande w pou sove lavi yo pou nou. Sove yo pou nou. Voye yon delivrans pou yo, Seyè, menm jan l di nan Sòm 118 la, Letènèl, du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. Seyè, pase wè nou maten an, pase wè timoun yo, pase wè mesye marye yo, pase wè madan marye yo, pase wè yo pou nou, Seyè, pase wè yo, pase wè yo, pase wè yo, pou tande gen ladan yo k ap kriye, e gen ladan yo tou, Seyè, k ap fè semèn, k ap fè 3, 4 jou, wi, Seyè, yo pa jwenn anyen pou yo manje, yo pa jwenn lamanjay nan, sitou an Repiblik Dominikèn, gen k fèmen kò yo yon sèl kote, Seyè, ki pa janm sòti, gen, Seyè, grangou konn menm tiye yo andedan, kote yo kache y ap kouri pou imigrasyon. Enben, Seyè, n ap mande w fè yon bagay maten an, fè yon bagay, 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 Letènèl, fè yon bagay du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large, Seyè, n ap mande w nan detrès sa. Nan detrès sa, Seyè, n ap mande w pou w reponn priyè yo. Pa rete avèk bouch ou fèmen non, Seyè. Silvouplè, Papa, pa rete avèk bouch ou fèmen san ke w pa aji non, Seyè. Pa rete avèk bouch ou fèmen. Pa rete avèk men ou non, Seyè, san w pa fè mouvman a men an, wi, Seyè. Pa rete avèk bouch ou fèmen. byeneme nan Letènèl dèzame ki pa janm dòmi an. Menm jan l di nan Sòm 121, menm jan l di nan Sòm 121, Letènèl ne sommeillera jamais, Letènèl ne sommeillera jamais, Letènèl ne sommeillera jamais. Letènèl ne sommeillera jamais, Letènèl ne sommeillera jamais, Letènèl ou pa janm dòmi, menm jan l di nan Sòm 121, ou pa janm dòmi, ou pa janm kabicha, menm pou yon segond nan, enben se sa k fè maten an n ap mande w, tanpri souple Seyè, pale non, pale, pale, pale non papa cheri doudou, pa rete an silans nan dosye nou yo, menm jan l di nan Ezayi 59, Li di, L'oreille de l'Éternel n'est pas trop dure. Seyè, ou di son oreille n'est pas trop dure pour entendre. Seyè, ou di la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Seyè, pou touche nou, pou geri nou, pou sove nou. Se pa paske men ou kout non, se pa paske ou pa vle non Seyè, men Seyè se peche nou yo ki mete yon separasyon antre nou menm ak ou menm. Enben maten an menm si eta a pa bon devan ou, menm si eta lavi nou Seyè, men n ap mande w tanpri tande kri kè nou, tande nou Seyè k ap kriye, tande rèl nou yo Bondye, se pou rèl nou yo rive, se pou rèl nou yo rive Seyè menm jan pitit fi w la t ap kriye Aga, pandan l te nan dezè a, dlo a te fini, Ismayèl t ap mande l dlo, li pa t konn jwenn dlo pou l te ba li. E, Seyè, Aga te pati, wi, Aga te pati, li t al dèyè dlo pou l te bay pitit gason sa a. Sous dlo a te pete nan dezè a pou Aga te kapab jwenn dlo pou l bay Ismayèl. Men, Seyè, se konsa nou kwè yo maten w ap pete yon sous dlo, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo an abondans non Bondye, pete yon sous dlo an abondans maten an Seyè, pete yon sous dlo an abondans maten an Bondye, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo an abondans. Pete yon sous dlo an abondans, Seyè, pou jèn fi nou yo, pou jèn gason nou yo. Pete yon sous dlo nan maten an, Seyè. Pete yon sous dlo maten an nan papi cheri. Salmis lan di, Bondye ou fidèl. Ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa n ye, n ape fè l konfyans. E n konnen l ap aji. Nou konnen w konn aji, nou konnen w konn aji, nou konnen w konn aji, nou konnen w konn aji. Pete sous dlo sa pou jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, madan marye nou yo, timoun nou yo. Seyè pete yon sous dlo, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo, pete yon sous dlo. Anvayi nou maten an, Seyè anvayi kay yo avèk sous dlo sa ki se yon sous dlo benediksyon, ki se yon sous de benediksyon maten an. N ap mande w se pou pete sous la pou nou maten an, Seyè. Pete sous la pou nou maten Bondye. Pete sous la pou nou maten an non Seyè. Mèsi paske ou deja pete sous la pou nou. Menm si eta lavi nou Bondye, menm si eta nou pa bon ditou, men m mande w pou pete yon sous dlo. Menm jan w te pete sous dlo sa pou Aga nan dezè a Bondye. Menm jan w te pete sous dlo sa pou Aga nan dezè a pou l te kapab jwenn dlo pou l bay pitit gason l lan Ismayèl. Men se konsa maten an w ap pete l pou nou, w ap pete l pou nou, Seyè. Nou pa konn ki bò w ap kòmanse pou pete l, men maten an n ap mande w, paske salmis lan di poko janm gen moun ki dakò pou yo rete nan volonte w, pou yo rete nan prezans ou, pou yo rete o pye de lakwa, pou yo rete ap kriye, pou yo rete o pye de lakwa, pou yo echwe, pou yo rete o pye de lakwa, pou yo soti wont nan. Ebyen maten an Seyè, se sa k fè maten an n ap kriye, n ap kriye pou glwa w, n ap kriye pou glwa w, n ap kriye pou glwa w, n ap kriye pou glwa w. Omwe maten an Seyè, pa rete silans nan, pa rete an silans, pa rete an silans, pa rete an silans nan dosye nou yo, nan ka pa nou an Seyè, nan ka pa nou an Seyè, m konnen w p ap ret an silans, pa rete san w pa aji nan Seyè, pa rete san w pa aji Dye Toupwisan, pa rete san w pa aji nan Papa, pa rete san w pa aji Dye Trèwo, pa rete san w pa aji nan Seyè, pa rete san w pa aji nan Papa, pa rete san w pa di yon mo non Bondye, di yon mo nan ka pa nou an. Salmis lan di ka pa nou an pa ka ranvwaye demen, ka pa nou an pa ka ranvwaye nan Seyè, ka pa nou an pa ka ranvwaye nan Nènèl, Ka pa nou an pa ka anvwaye non, Seyè, men maten m mande w, n ap mande w pou aji, n ap mande w pou aji, n ap mande w pou aji, n ap mande w menm jan w te fè l avan, nou konnen w ka refè l ankò wi Seyè, ou te fè l deja ou ka refè l ankò wi, ou te fè l deja ou konn fè l, Salmis lan di wi l fè l, Bondye fè l, Bondye fè l, Bondye fè l, wi li fè l, Bondye fè l, Seyè, menm jan m konnen w te fè l deja, ou ka fè l ankò wi Seyè, Salmis lan di temwanyaj li yo anpil, temwanyaj li yo anpil Seyè, paske w soti lwen avè li wi, maten an Seyè, m konnen w fidèl, m konnen nan fidelite w, maten an nou konnen w ap aji, O non di san vèse de la kwa de Jezi ou konn aji e nou konnen wap aji maten an o non de Jezi. Maten an nou konnen ou konn aji Seyè ou konn aji ou konn aji ou konn aji o non di san vèse de la kwa de Jezi. Seyè nou pap bliye pou nou priye w Senyè pou peyi nou a Dayiti wi Seyè nou paka bliye l pou fon bagay pou nou Seyè. M konnen wap pase vizite peyi a maten an Seyè. Peyi Dayiti m konnen wap pase vizite l pou nou. Pase vizite l pou nou non papa. Pase vizite l pou nou non Dye trè wo. Pase vizite l pou nou non papi cheri. Pase vizite l pou nou non Letènèl dèzame. Seyè m konnen wap delivre peyi a pou nou. M konnen wap voye yon delivrans total. M konnen wap voye yon delivrans espesyal. M konnen wap aji Seyè. Delivre peyi a pou nou non Seyè. Delivre peyi a pou nou non Letènèl dèzame. Papa pale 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 map mande w tout vye kòd yo ou konnen Seyè ki kantite kòd ki mare peyi sa ou konnen ak kantite kòd li anchene ou konnen ak kantite chèn li anchene ou konnen ak kantite chèn m pa konnen yo men ou menm m konnen w konnen l wi Seyè maten an maten an Seyè Vizite peyi dayiti non seyè pase pou fon lavaj nan peyi a non seyè pase pou fon lavaj nan peyi a non Dieu trè wo fè lavaj la pou nou non seyè menm jan ou konn fèl ou te fèl ou ka fèl ou konn fèl m mande w pou fèl pou nou seyè ensi ke pèp ou yo pitit ou yo ayisyen yo kap soufri pou yo kapab retounen lakay yo seyè pale non menm jan ou menm ki te di wap delivre peyi a Menm jan w te pwomèt Jozye pou l t al kraze miray sa a, pou pèp la te ka sòti nan sa yo ye a. Ou te di Jozye, Ale, m ap akonpanye w. Ou te ale avèk Jozye. Ebyen, maten an, Seyè, nou kwè dan le presye non de Jezi Kris de Nazarèt, w ap pale, Seyè, w ap voye, Seyè, w ap voye yon bagay, Seyè, w ap voye yon delivrans espesyal pou peyi a. Nou wè peyi nou Dayiti te gentan nan pran, te gentan pran nan pyèj sa a. Peyi nou, peyi Dayiti te gentan pran nan filè sa, men m konnen se sèlman ou menm Seyè ki gen pouvwa pou retire pye nou, ki retire peyi a nan filè sa ke l te pran. Seyè, nou wè menm jan lè y ap tiye yon pwason, pwason sa se nan filè yo tann pou yo rale pwason sa moute, men se konsa maten an Seyè, nou bezwen pou le Seyè, nou bezwen w maten an Seyè, nou bezwen w. Sentespri nou bezwen w maten an pou retire peyi a nan filè sa. Seyè nap tann ou pou vin retire peyi Dayiti nan filè sa. Seyè nap tann ou Bondye pou vin retire l nan filè sa Bondye ke lenmi an te gentan tann pou li. Men papa tanpri souple, tanpri souple fè gras Bondye. Pase wè peyi a pou nou. Nou pap janm sispann priye pou peyi Dayiti nan Seyè. Nou pap janm sispann lapriyè pou peyi nou mon Dieu. Nou pap janm sispann lapriyè pou peyi a non. Papa nap mande w tanpri fon bagay kanmenm. Fon bagay kanmenm wi Seyè fon bagay nap tann ou. Nap tann ou pou fon bagay Seyè. Ou wè kòman pitit ou yo kap soufri an repiblik dominikèn. Seyè ou wè kòman yo mete yo nan yon vye bwat. Ki Senyè ki pou touye yo, ki pou toufe yo Seyè, imedyatman yo pa jwenn yon ti van nan bwat la, tout ap mouri wi Seyè, men maten an fon bagay non Bondye, maten an fon bagay Bondye, fon bagay, fon bagay, fon bagay, Seyè fon bagay pou peyi a Seyè. Fon bagay kanmenm Bondye maten an fon bagay fon bagay Jezi anmweyy fon bagay pou peyi dayiti seyè fon bagay non Bondye Bondye Abraham nan. Bondye Isarak la, Bondye Danyèl la, Bondye le lion de la tribu de Juda, Bondye, Bondye, Bondye Izarak la, Bondye Abraram nan, fè yon bagay non Seyè, fè yon bagay pou peyi Dayiti non Seyè, fè yon bagay pou yo non Bondye, papa, retabli peyi a pou nou ankò, rekonstwi l pou nou non Bondye, nou pa ka kriye ankò non Seyè, nou pa ka kriye ankò, nou santi nou kriye twòp, maten an nou santi nou chagren, nou santi nou kriye twòp. Seyè, voye yon David pou peyi a non Bondye. Nou sonje pandan pèp Izrayèl la t ap soufri, yo te bezwen yon wa wi Seyè. Yo te bezwen yon wa. Lè pèp Izrayèl la t ap mande Samyèl, wi nou bezwen yon wa. Samyèl te di yo, Letènèl di fè yon ti tann. Yo di non, nou pa ka tann, nou bezwen yon wa. Ebyen maten an Seyè, nou bezwen w, nou bezwen w, nou bezwen w. Seyè, nou bezwen w, nou bezwen w. Sentespri, nou bezwen w. Nou bezwen w maten an Seyè. Nou bezwen w pou fè yon bagay pou nou maten an Seyè. O Seyè, ou wè kòman pèp la t ap soufri, ou te di Jozye, m ap voye w pou w al kraze nasyon an. M ap voye w pou w al kraze pèp sa a. Jozye pa konn kòman pou l te ale, men Jozye te rete devan letwòn. Jozye te rete devan letwòn. Jozye t ap lapriyè. Letènèl te di Jozye, ou mèt ale, m pral avè w. Seyè, si ou pa t ale ansanm a Jozye, miray sa a pa t ap kraze non. Si w pa t avèk Jozye se jou la, miray la pa t ap kraze non. Se paske w t ansanm avèk Jozye, wi Seyè. Se paske ou te kanpe avèk Jozye nan batay la. Ou te kanpe avèk Jozye nan batay li yo. Seyè, ou te di Jozye, ou mèt ale, ou mèt fè yon premye tou miray la, fè yon dezyèm tou, fè yon twazyèm tou, fè yon katriyèm tou, fè yon senkyèm tou, fè yon sizyèm tou. Sou setyèm tou a, miray la ap kraze. Men Seyè, ou te kanpe otou de miray la, miray la te kraze. Ou te di Jozye, lè yo fin kraze miray la, men sa y ap bezwen pou yo pran, men sa y ap bezwen pou yo pa pran. Men imedyatman, te gon Akan wi Seyè, te gon Akan wi ki te visye nan kan, te gon Akan ki te visye wi, ki t al ranmase. Nonm nan tèlman kwè pawòl Bondye yo tèlman pwisan, li di, di yon mo sèlman, m a va geri, di yon mo sèlman, n a va geri. Seyè, nou mande w menm ki se gerisè, ou menm ki konn geri, geri peyi a pou nou non Bondye. M mande w antre nan chak kwen peyi sa Bondye. Seyè bale non, ou menm ki gon bale espesyal Bondye, ou menm ki gon bale espesyal ki pou bale peyi a pou nou Bondye, paske se ou n ap tann Bondye. Vye chenn sa ki anchene peyi a, vye kòd sa ki mare l la, vye kòd sa boule l pou nou, pa le san, pa le pouvwa, pa le pouvwa, pa le san, Seyè, fè sa pou nou non Seyè, fè sa pou nou non Lènèl, fè sa pou nou non papi cheri doudou, papi cheri doudou fè sa pou nou non, pa le san, pa le pouvwa Seyè. Men nou menm Seyè nou pa gen pouvwa non, pouvwa se pa nan men nou li ye Seyè, nou pa gen ase de pouvwa, men sèl inik bagay ke nou konnen nou ka fè, nou ka lapriyè wi Seyè, pou peyi nou Seyè, soti nan sitiyasyon sa mon Dye, n ap soufri lontan wi Seyè, sa fè dèzane depi n ap soufri, menm jan Moyiz te di, sa fè 400 zan depi n ap soufri, Seyè, li santi l pa kapab ankò, Moyiz te di l santi l pa kapab ankò, enben mon Dye, maten an nou menm nou santi nou pa kapab ankò pou peyi Dayiti, menm jan Moyiz te fin fè priyè sa, ou te touche kè Farawon, Farawon te kite pèp la ale, Farawon te kite pèp la ale, enben se konsa nou kwè maten mon Dye, w ap aji, nou kwè maten an w ap aji, ou konn aji, ou konn ou gen kapasite pou aji, ou konn aji, enben se sa k fè n ap mande w pou aji Seyè, pou aji mon Dye, pou aji Etènèl dèzame, nou mande w tanpri, pase nan tout 9 depatman pou nou mon Dye, pase non Seyè Jezi, pase non Letènèl dèzame, pase non Seyè, pase, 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 pase pou Senyè, pase pou fon lavaj pou nou Seyè, nou konnen menm jan moun yo konn di, yo pral nan salon pou yo fon lavaj nan cheve yo, pou yo lave cheve yo, pou yo met cheve a bèl, enben se konsa nou kwè maten w ap fon lavaj nan tèt peyi a pou nou mon Dye, w ap fon lavaj nan tèt peyi a, m pa konn kisa w pral fè, men nou mande w pou fè l pou nou mon Dye, paske w pa janm. janm dòmi, menm jan l di nan Som 121, ou pa janm kabicha, menm pou yon segond, wi Seyè, ou pa janm dòmi non, ou pa janm kabicha, Seyè si w te konn dòmi, gade enmi an tèlman entelijan, li ta fè anpil, anpil, anpil kou wi Bondye, se paske w pa konn dòmi non Bondye, se nou menm ki toujou gen dòmi nan zye, se nou menm lòm ki gen dòmi nan zye nou, men ou menm ou pa janm dòmi, Seyè ou pa janm kabicha, ou pa janm dòmi non Bondye, ou pa janm dòmi non, se sak fè nou santi nou bezwen w, salmis lan di m bezwen w plis ke avan, nou bezwen w Seyè, maten an nou mande w tanpri souple, anvayi nou, anvayi peyi a pou nou, anvayi peyi a pou nou avèk gras ou Seyè, Dechene, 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 o non de Jezi, Seyè, nou pa lafwa, nou foure men nou nan twòn nan vye chenn sa, nou boule l, nou boule l, nou boule l, nou boule l, Seyè, ban nou pouvwa, ou se ou menm ki di, tout kote nou pase, ou ban nou pouvwa pou nou mache sou tout, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Maten, Seyè, m konnen w ap fè nou mache, w ap fè nou mache, Seyè, pwisans sa k ap domine peyi a, Seyè, pwisans sa, vye fòs sa, m mande w rabese l pou nou, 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 vye fòs sa k ap ravaje peyi a, Seyè, vye fòs sa, vye pwisans sa, vye fòs sa k ap ravaje peyi a, Seyè, m mande w desann fòs la pou nou, desann fòs la pou nou, Seyè, se ou menm ki di, L'Éternel donne de la force de celui qui est fatigué et il augmente de la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Seyè, nou wè kòman peyi a tonbe an defayans, nou wè kòman peyi a fatige. Seyè, nou santi nou fatige, wi, Bondye. Si lakay nou te bon, nou t ap rete lakay nou. Kòman pitit ou yo k ap soufri, k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, Seyè, yo maltrete yo anpil, wi. Genyen, Seyè, yo tiye yo nan raje, chen manje yo, Seyè, chen manje kadav yo, Bondye. Fanmi yo pa jwenn kadav yo pou yo antere non, Bondye. Papa, ou konn tout bagay, wi, Seyè. Se ou menm ki gen kontwòl tout bagay. Men chè Seyè, ou wè kòman Dominiken yo ap maltrete yo, Seyè. Nou mande w gras, wi, Seyè, y ap imilye yo, y ap imilye yo, y ap maltrete yo. Men Seyè, se pou sèt rezon, n ap mande w, n ap mande w pou aji, n ap mande w pou fè yon bagay, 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 n ap mande w, Seyè, tanpri pa rete avèk bouch ou fèmen, tanpri pa rete an silans nan dosye sa non, Seyè, pa rete an silans non, Bondye, menm jan l di nan Sòm 46, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et qu'écument se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes, les fleuves dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire, la demeure du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue dès l'aube du matin, des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu des chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Seyè, m ap mande w arete, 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 arete tout vye fòs ki kanpe kont peyi sa, kont desizyon peyi a, Seyè. Tout vye fòs ki kanpe kont desizyon peyi sa, Seyè, m mande w tanpri, tout vye fòs, tout vye detèminasyon, tout vye fòs, Seyè, tout vye bagay, Seyè, ki kanpe kont peyi a, Seyè, pou peyi a pa avanse, Seyè, nou mande w tanpri, m mande w tanpri, Seyè, Letènèl dèzame, Letènèl dèzame, se ou nou genyen, menm jan l di nan Sòm 46 la, est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Ou p ap janm manke nou, Seyè, nan dlo nan zye nou yo, nan dlo nan zye, nan tribilasyon peyi a, Seyè, nan tribilasyon peyi a, nan detrès peyi a, nan soufrans peyi a, ou p ap janm manke nou non, Seyè. Nou konnen To ou ta w ap fè yon bagay kanmenm. Nou konnen to ou ta w ap fè yon bagay kanmenm. Nou konnen to ou ta kanmenm, Seyè, w ap fè yon bagay. Seyè, salmis lan di, w ap fè n jan ou vle, menm lè nou pa ta vle, men kanmenm, w ap fè yon bagay kanmenm, wi, Seyè. Tanpri, souple, Jezi, n ap lamante nan pye w lontan, wi, Seyè. N ap kriye nan pye w lontan, wi, Bondye. N ap jemi nan pye w lontan, wi, Seyè. N ap lamante nan pye w lontan, wi, Bondye. Nou santi n pa ka frape ankò. Nou santi n pa ka kriye ankò. Nou santi, Seyè, dlo nan zye nou yo ap koule twò lontan, Bondye. Dlo nan zye nou yo ap koule twò lontan, Bondye. Men se sa k fè n ap mande w pou fè yon bagay, pou fè yon bagay, Seyè. Nou konn wè, Seyè. Nou konn wè w ap fè yon bagay kanmenm, wi, Seyè. W ap fè yon bagay kanmenm, wi, Seyè. W ap fè yon bagay kanmenm, wi, pou nou, Bondye fidèl. Bondye w fidèl ki pa janm absan. Nou kwè dans le précieux nom de Jésus-Christ. Nou kwè dans le nom de Jésus-Christ, w ap fè yon bagay, w ap fè yon bagay, lonje men nou, nou leve men nou, nou leve men nou, nou leve men nou pou Ayiti, nou leve men n anlè byen wo, nou leve men nou, nou leve men nou devan la majeste pou peyi sa, Seyè, pase non, pase, pase, fè yon tanpèt non debòde, Seyè, fè yon tanpèt non, Seyè, nou konn wè lè lapli ap tonbe, li tonbe, li tonbe, li tonbe, li tonbe, li tonbe, li tonbe, gen moman l rive, gon moman l rive lè lapli a tonbe twòp, nou konnen se dezas li fè wi, sitou lè lapli a ap vin avan, lè lapli ap vin avèk van wi Seyè, depi l pase l fè dega, li konn touye bèf, li touye kabrit, li touye mouton, li se sa l jwenn li ravaje l, aprè sa lè l tonbe l tonbe l pase, li fè lavalas, lè l fin fè lavalas, gade tout sa k pa bon yo, li pran yo, l ale ansanm avè yo, enben se sa k fè maten an, n ap mande w pou fè yon lapli tonbe o non de Jezi, fè yon lapli tonbe pou tout lavalas yo, pou ranmase tout sa k pa bon yo, pou ale avè yo, pou al jete yo nan fon lanmè, pou l al jete yo byen lwen, Seyè. Papa, tanpri souple, maten an, Seyè, fè kichòy non, fè yon bagay, fè yon bagay kanmenm wi, Seyè. Nou kwè, nou si e sèten w ap fè yon bagay, nou si e sèten to ou ta w ap fè yon bagay, nou kwè dans le précieux nom de Jésus-Christ, Seyè. Nou pa konn jou a egzakteman, nou pa konn ki lè, nou pa konn ki dat non, men nou vle pou fè yon bagay, nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè, nou pa konn ki dat, men nou vle pou Senyè nou an fè yon bagay, nou vle pou le Pè, nou vle pou le Fis, nou vle pou l fè yon bagay, Seyè, anmwe, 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 anmwe devan le twòn, n ap rele anmwe maten an devan le twòn, n ap rele anmwe devan le twòn, n ap rele anmwe devan le twòn, n ap rele anmwe devan le twòn, devan la majeste, n ap rele, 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 Seyè, si n te gen lòt kote pou n t ale, nou ta prale, si n te gen lòt pòt pou n te frape, nou t ap frape l, si n te gen lòt, Seyè, nou pa gen lòt non, Bondye, e se si wè nou pa gen lòt pòt pou n al frape non, Bondye, enben, Papa, nou konnen ti peyi sa se tankou tout lòt peyi l ye, men Seyè, nou si e sèten, nou kwè ou ka fè yon bagay pou nou, Seyè, m konnen ou ka fè l, ou ka fè l wi, Seyè, ou ka fè l wi, Papa, m mande w pou w fè l pou nou non, Seyè, fè l pou nou, fè l pou nou, aji, aji o non de Jezi, aji, Seyè, aji, Seyè, aji, Letènèl dèzame, aji, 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 Seyè, aji non, aji, aji, Seyè, n ap mande w pou aji, aji pou nou, Seyè, aji pou nou, Letènèl dèzame, Papa, ou pa janm dòmi pou yon segonn, se sa k fè n ap mande w pou aji maten an pou nou, o non de Jezi, amèn e amèn.